Yo, piti, sa k gen la? Mwen se frè. Yeah, mwen se bro. Yo, lontan m pa mache nan zòn nan la, m pa wè nèg non, bro. Sa k gen la menm? Ay, ou pa nèg poze menm. Yo, pou m patnè m t ap mande w la, e frè, m pa konn si w rekonèt misye menm. Kiyès li ye? Yo, m gen foto misye menm, yon patnè yo rele Snayson menm. Ou rekonèt misye menm? Sa w gen menm, sa w gen menm, m wè w sezi wi baz. Snayson ou di la wi menm. Wi, Snayson wi baz. Pa se Snayson ou di a. Yo, wè nèg yo rele Snayson nan? Lòt jou, misye pran yon kamyon papa m atè a la, wè, atè a la. E pa bay djòl m ap di w la non freo, atè a la misye pran kamyon papa m freo. Sa misye fè w menm, sa misye fè w menm? Yo, misye fè m yon bagay menn, fò m jwenn avè misye menn. Ki kote w panse m ka jwenn avè misye la baz? Misye, wè. Ou prale dwat. Ou tande sa m di w la? Ou prale dwat. Si w pa wè misye a gon yon ti blòk lòt bò a la. A bò on mi, on mi. Si w pa wè la, ou ka wè poste devan yon kay ki, Enben ok menn, pa gen cho. Ban m di w, ou ka wè poste devan yon kay ki pentire jòn abriko. Enben ok baz, pa gen cho non menn. Yo, si w jwenn misye vlèk nan dan li, bro. Ah, ou gentan konnen menn. Pa gen pwoblèm. Ou pa bezwen pè menn, m ap jere misye. Misye twò fòkè menn. Enben ok. Ya. Kèt menn, kèt menn, kote Snayson menn, m pa wè misye non menn. E la atis JB Klo te di misye ye menn, m pa wè misye menn, m pral tcheke pi wo a m wè si m wè misye. Yo! Kanpe la. Jan w frekan menn. Jodi a nou resi kontre menn. Sa k gen kounye a? Gad kaka misye. Yo, yo! Mesye, Jezi, m ap priye w 7 fwa pa jou. Mèsi Jezi. Depi mwen voye. Sa misye gen la? M tande misye ap rele kèkè. Sa w gen la papa? Yo, m nan mizè la menn. A, on vye bagay, on kowona konsa m. Ki bagay kowona menn? Se ap vit pou m ale non menn. M ap vit mouri. Menn, kote aprè m mouri avè w menn.